Bonjour et bonsoir à tous. Nan videyo sa, mwen vin ba w kèk ti enfòmasyon ki kapab pase an 2050. Lemonn chanje fasil, gen nouvo bagay k ap pwodui, teknoloji ap avanse, gen nouvo bagay k ap touche mond la ki etranj pou lòm k ap viv sou tè a, maladi avèk evènman katastwofik k ap pwodui. Dèfwa, syantifik yo imajine an 2050 kapab lafen di mond. Oubyen, sivilizasyon sa kapab disparèt oubyen lemond kapab vin pi devlope jan n devlope a. Nou rele moun sa yo fitirològ. Si nou retounen ann aryè, pa t gen telefòn, pa t gen vwati, pa t gen ase mwayen pou lòm te fè rechèch sou yon maladi oswa bèt alevwa teknoloji. Si yon moun fèt jodi a, an 2050, l ap kapab gen 32 zan. Kounye a imajine w moun sa ki pral viv an 2050. Kounye a, nou an 2050. Vi moun sa kapab diferan de nou menm. Li ka gen yon lòt baz de done, teknoloji l la ka plis avanse de nou menm. Telefòn li kapab diferan de nou. Yo kapab pa sèvi avèk WhatsApp, Twitter, Facebook, YouTube, etc. Paske gen lòt dekouvèt k ap fèt. 7 è a 8 è 30 di maten. Ou leve, w al fè twalèt ou. Ou pran kèk enfòmasyon, men dirèkteman nan miwa w ap gade figi w la. Men li gen yon nouvèl fonksyon sou li. Kapab yon ekran taktil. Totalman, li gen tout enfòmasyon yo sou li. Pandan w nan douch, ou gen yon wobo k ap prepare manje pou ou. An 2050, ou pa bezwen sèvant pou sa. Vwati yo ap toujou egziste, men y ap gen nouvèl fonksyon sou yo. Ou pa bezwen kenbe volan an pou w kondwi, men ou pwograme l pou l mennen w kote w prale a. Paske l ap gen nouvèl chanjman radikal. Petwòl la kapab disparèt. Pou m konn kot kòb Petro Caribe sa ye. Bagay la pap pa. Mwen kwè nou pap goumen avèk nouvo prezidan ayisyen yo ankò, menm jan nou te konn goumen avèk ansyen an, m pa bezwen site non. Yo pwal itilize elektrisite, enèji vèt. Kounya li 8 è 20. Pap gen tren. Ou pral moute nan yon bagay ki rele Hyperloop, ki plase nan yon tib, k ap pèmèt li pa fwape. Li kapab kouri 6500 kilomèt è. Yon egzanp, mennaj ou bezwen pou yon. Nan 25 minit, paran n ap gentan la. Men, Hyperloop la vrèman bon pou ou pou w gentan rive fè sa w ap fè a. Men pou tounen lakay ou, w ap bezwen yon taksi. Men, e pa nenpòt taksi. Yon taksi k ap gen yon kapsil silendrik ki atache avèk yon dwòn ki gen plizyè elis. W ap ka wè tout sa ki ap pase nan yon vil, paske li kontwole a distans. Ou pa bezwen kontwole l, sèlman depi w mete destinasyon ou vle a. Men kounye a, ou pa antre lakay ou. Ou dirèkteman al nan yon restoran. Men, ou bliye bous ou lakay ou. Ou pran smartphone ou, w ap ka peye lajan an 2050 avèk telefòn ou. Lekòl pral gen yon nouvo fonksyon, dèfwa ou pa bezwen ale lekòl pou swiv yon kou dirèk. W ap ka wè tout sa ki pase anndan klas la, w ap ka wè kamarad ou. Paske w ap gen yon vityèl nan zye w. Men, w ap panse se anndan klas la ou ye. Tablo yo pral diferan, yo p ap itilize plim fet, yo p ap itilize krè ankò. Tablo sa ap gen yon baz de done ki chaje avèk teknoloji ladan l. Avèk men w, w ap ka antre tout fonksyon yo nan tablo a, paske l ap gen yon ekran taktil ladan l. Ap gen andwa ou pa menm bezwen vizite nan vi w. Avèk yon aparèy yo pral itilize ki rele vityèl, men yo itilize l an 2020, men l ap modifye an 2050. L ap fè w santi ou nan andwa a reyèl. Si se zoo ou seleksyone, w ap wè bèt yo, se tankou nan vi reyèl ou. Entènèt pral itilize nan tout mond la. Nan moman sa, 3 milya moun ki gen aksè avèk entènèt, tandike 4 milya moun yo pa gen aksè avèk entènèt. Plizyè antrepriz, kòm Google, Facebook, ap travay sou yon pwojè pou yo ofri entènèt avèk tout mond la, avèk yon vitès siperyè de 1 megabay pa segond. L ap vrèman bon. Disi 2025 a 2050, l ap abouti nan tout mond la. Pral gen entèlijans atifisyèl tankou wobo, si w arive pale avè yo, y ap ka ba w repons. E si w mande yo yon bagay tou, y ap ka aprann pou ou. Ou te raple w kijan w te ye nan 1 an, rive nan laj ou ye kounye a. Chak lè w ap grandi, gen nouvo aparèy k ap parèt, nouvo stil, nouvo rad. Mond la te diferan. Disi 2050, tout bagay ap chanje. Tout bagay pral evolye pi byen ke 2020. Reyalite vityèl la pral plis bagay nan mond la. L ap fasil pou ou vizite yon otèl avan ou ale ladan l. Disi 2025 a 2050, bagay yo pral plis popilè e yo pral mwen chè pou lòm. P ap tèlman gen anbouteyaj nan ri yo paske pral gen vwati volant. Menm jan avèk taksi volant. P ap gen aksidan, pral gen plis espas pou moun mache. Pral gen anpil bèl kay ki pral fèt nan moman sa. Ap gen anpil bèl batiman ki fèt ann asye. Y ap gen koneksyon entènèt, y ap gen ase entèlijans pou yo pwodui pwòp nouriti pou moun k ap viv ladan l nan. Mèsi avèk ou menm ki te gade video sa jiska lafen, pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an, mete l sou tout pou w ka toujou resevwa mesaj lè nou lage yon video. E si w te renmen sijè a tou, kite yon pous ble anba video a pou nou, lè konsa w ba nou ankourajman pou n pote plis video pou ou. N ap prezante w kèk youtubè, kèk youtubez pou w ka al vizite chanèl yo a. Lè konsa kominote ayisyèn nan ap plis avanse sou YouTube.